piske ou menm ki an Ayiti, sa ke w itilize, jeneralman nou itilize klavye ki vini de Ozetazini oubyen de la France ou du Canada, qui n'est pas différent, depan de landwa ke yo soti. Si w Kanada ou Québec, sètènman yo gen yon klavye ki franse. Si l soti Toronto, pa egzanp, e li anglè, ou konprann, li anglè. Tandiske si l soti Brezil, la, pa gen kenn chans pou l gen yon lòt fòm. E si l soti Etazini, otomatikman li anglè. Si l soti an Frans, otomatikman li franse. Bon, si ou gen yon òdinatè resan nan men w, li kapab genyen Bluetooth. Si ou gen yon òdinatè sinyal entènèt la li koupe sou òdinatè a swit avèk yon, pandan ou, pa egzanp, ou gen yon timoun de 1 an, 2 zan nan bate men l fò sou klavye laptop la, epi tou l etenn li, kisa w ap fè? W ap vini nan klavye a, w ap fè FN, klavye a, FN, ban m al chèche FN nan pou ou, sou klavye sa, FN nan, m pa menm wè kote l ye sou klavye sa, tandiske sou klavye pa m nan, FN nan twouve l, e ban m diminye l, FN nan twouve l nan direksyon sa. Sou klavye pòtigè a, wè ki diferans ki gen, FN nan, li apèn sou men m la, epi tou m ka jwenn li. M ap prezante, ban m mete yon klavye ki diferan, klavye pòtigè a pou kapab konprann FN nan, kòman li pi fasil pou jwenn. Men anyway, FN plis F2, ok? Tandiske FN nan, li kapab prezante nenpòt kote sou laptop la. Ok, men lesansyèl se chache bouton ki genyen sa sou li, FN, epi tou chache yon bouton ki genyen logo sa a, epi tou peze l, gen òdinatè ki fè yon ti bri, bip, gen lòt ki pa menm fè ti bri, epi tou jis yon ti limyè vè alime, e sètensi li retounen pou li kapab gen entènèt. Sa yo, li pèmèt ke ou fè ekran parèt pli klè oubyen plis briye. Sa ou diminye briyman, ke si n ta vle di kreyòl la konsa, nan klavye a. Sa yo, yo itilize yo kòm volim, ok, volim. E sou son, si ou sou yon òdinatè de biwo, donk volim nan se la ke l twouve l, ok. Volim nan se la ke l twouve l. Kòm nou tande li, se la ke l twouve l. Oubyen si w sou Facebook, sou YouTube, donk volim nan, pa egzanp, mwen ouvri sa, mwen ouvri sa, ou konprann, volim nan se la ke l ye. Men ni, volim nan se la ke l ye. M pa kite li jwe paske pou moun ki pa konnen, sa se apôtre Ivan Castanou, c'est l'homme qui a le plus, qui a construit par la grâce de Dieu le plus beau, belle église de la France. Ou konprann? Ou konprann? Men ni, men ni, volim nan twouve l la. Gen lòt kote, ou kapab tou fè klik dwa, ok, sou volim nan, ou mete son, epi tout, ou ka meche ladan l toujou, m ap pale pòtigè, ou ka manevre li nan fason ke ou vle. Ouvri konfigirasyon de son, ouvri miksaj de volim, men ni, yo ban m tout kesyon ki gen rapò avèk volim, èske m vle rakòde, èske m vle sesi, èske m vle sela, tou depan de kisa w vle fè a. Pa egzanp, w ap wè volim Google Chrome nan li moute nèt. Volim rakòde sa m ap fè la a, li moute nèt. Donk, son sistèm son sistèm Windows la, li te dezaktive, m apèn reyaktive l la a, ou konprann. Donk, alto-falante, sa, alto-falantes, sa se haut-parleur, ti haut-parleur ke ou tande ki fè bri sa a nan òdinatè a, ou konprann. Sa, lè m peze l, ki fè ti bri sa, men ni, se yo menm ki rele alto-falante. Mentnan pou nou tounen nan kou ke nou genyen pou jodi an, F11, e pav nimerik, genyen tou, e Genyen tou bouton Esc, quitter le programme. Ann di pa egzanp, bon, ban m tounen pou m ka montre nou. Pa egzanp, si m fè Esc, bouton sa, ESC a, li p ap tounen. Paske se F11 mwen te fè, fò m refè F11 pou m kapab tounen. Pa bliye yè nou te di kòman pou nou fè rechèch sou klavye òdinatè a anndan sistèm Windows la. Mwen vle ekri la PowerPoint. Donk m fè Enter, m pral ouvri li. PowerPoint, se li menm ki pèmèt ke nou fè slide e ke nou prezante pwojè ke nou genyen pou nou prezante. E pa egzanp, 3 etap ki pèmèt ke nou itilize yo e kapab aprann tape ke nou sonje ke m te fè nan kou sa a semèn pase an. Donk, bon, mwen reouvri l, l ap ouvri pou mwen Camtasia ke m pa bezwen. Byen, 3 etap. An di konsa ke e m vle ke sa parèt nan 3, pa egzanp, m vle sa parèt plen dekran nèt. Mwen vin la, men ni ti bouton sa a, ki se, ki sa li di m pou li ye? Li di m ke li se diaporama. Lè m klike sou li, byen, li vin parèt konsa. Poukisa ou wè l parèt konsa? Se paske m gon dezyèm ekran ki la touswit sou òdinatè a. Ou konprann? Byen. E de 3 etap, epi tou fè bouton A. Swa w peze bouton an la, oubyen ou vin sou klavye a, 4 bouton ki fè moute desann agoch adwat la, ou pran swivan an, san difikilte okin, san difikilte okin, san difikilte okin, san difikilte okin. Mentnan, kòm m te di konsa, kòman w ka itilize Esc, lè sa, lè ekran, lè l nan full ekran konsa, enben m peze Esc, li tounen nan nòmal li. Tandiske si m sou Chrome, mwen te fè F11, mwen mèt fè Esc, li p ap tounen. Se osi senp ke sa. Fò m refè F11 pou l tounen nan plas li. Nou konprann? Mentnan se rès bouton sa yo, e ke bouton majiskil, donk verrouiller clavier, donk kontwòl, alt, alt, sesi sela, se lòt bò. Donk se ansanm de sa yo nou te genyen pou nou prezante w jounen jodi a. Gen lòt ti koze pou nou ta wè, m sèten ke nan kou jodi a li vrèman long, nou oblije te fè yon live avèk li pou te kapab konprann pafètman byen kòman pou prezante li. Mentnan, dokiman sa yo n ap kite yo nan avèk yon lyen nan deskripsyon an, ou kapab gen aksè avèk yo gratuitement. Vous n'aimez pas le souris, les raccourcis clavier sont là pour vous faciliter la vie. Gen moun mwen di konsa, ah, menm si m pa gen souri, m ap ka itilize òdinatè. Men non, kòman w vle, kòman w ap fè pou itilize òdinatè a? Mwen di, wi, m kapab. Paske moun ki konnen trè byen, li konnen pafètman li posib pou itilize yon òdinatè san souri. Si w pa gen souri epi tou ou jwenn òdinatè pou gade, pou ka travay, donk ou kapab itilize. Dizon ke m bezwen rantre nan Windows. M bezwen ouvri yon pwogram alòske m pa gen souri. M fè kontwòl 11 pou m retounen. Kisa m fè? M vin la, mwen peze bouton Windows. M ap chèche bouton Windows la pou nou kapab konprann. Kisa m fè? M peze bouton Windows. Ok, m fè bouton Windows. M fè bouton Windows la, kisa l fè? L ouvri le paramètre. Kisa m fè? M al nan 4 bouton sa yo. Men ni, 4 bouton sa yo. Pou m monte, pou m desann, men ni, m pral fè demonstrasyon pou wè. M retire curseur la. E pou nou kapab konprann, m vle desann. W ap wè, curseur a kòmanse mache otomatikman. Mentnan, pou m kapab bay aksyon avèk sa m ap fè a, pa egzanp, mwen vle ouvri Access. Access la se yon lojisyèl anndan Microsoft Office ki fè pati de Word, Excel, PowerPoint. Access la li pèmèt ke w moute aplikasyon. Donk m ap gentan vini sou li. M ap gentan vini sou li e m ap moute yon ti aplikasyon ansanm avè nou pou nou kapab konprann. E ou fè antre oubyen Enter, l ap ouvri aplikasyon an pou ou. Bow! Kounyela, wè l toujou bay make. Kisa m fè? M bay yon lòt Enter. Epi tou, kisa l fè? L ouvri l ban mwen. Li di m konsa, èske m vle kreye yon fichye, paske se yon lojisyèl anndan Microsoft Office ki pèmèt ke nou kreye baz de done. W ap wè sa a la a, ke li tankou yon goblè, donk se logo baz de done ke yo genyen, tout kote w ap kreye yon baz de done, li toujou ba w sa. Kounye a, m fè Enter pou m fè antre, epi tou l vin ouvri sa ban mwen. Kounye la, m ka annik kòmanse ekri. Apre sa, m fè monte, m fè desann, m fè sa m vle, m fè sa m vle, m fè sa m vle avèk bouton sa yo. Men ni, bouton sa yo. Ou ka monte, ou ka desann, ou ka fè agoch, ou ka fè adwat. Bagay serye m ap di w la, e bèt wi m ap ba w la. Bèt m ap ba w la. Yo p ap ba w sa tout kote non, mèt la. Sa e nan pratik chak jou pou w kapab gen abilite pou jwenn sa. Byen. E pa vin di e dyòlè m ap fè la non, ou konprann? Bon, m te menm jan avè w, si w wè w poko ka fè anyen, sonje ke m te menm jan avè w, pase lè m t anba a, se sèlman aksè avèk Facebook m te ka pran avèk YouTube. Men chak jou ki rive, et osi lontan ke m rete sou òdinatè a, m vin gen plis kapasite pou mwen e fè plis travay sou òdinatè a. F11, e jan n t ap di a ke ou gen posibilite pou kapab fè yon travay sou òdinatè a san ke ou pa genyen souri nan men w. Donk, se te sa ke nou t ap montre w la a nan kou sa. Mentnan, sélectionner un fichier ou un morceau de texte ou une image. Pa bliye nan kou yè la, sa nou te di, nou te bay des exemples si trè klè, ok, nou te pale, men voici le résultat lorsque w kopye, ou fè kontwòl C ki pèmèt ke w kopye leleman seleksyone, kontwòl X ki pèmèt ke w koupe leleman seleksyone, kontwòl V ki pèmèt ou presedamman kopye ou kole. L'élément collé, l'élément précédemment copié ou collé. Raccourci très pratique, supprimer la sélection. Pou siprime la sélection, pa egzanp, ann tounen nan Word, e kontwòl 11, alò, e pa kontwòl non, m di F11, ann di konsa, e ban m fèmen senbòl yo, m vle siprime avan-pwopo. M tounen nan liv mwen ye wi. Fò m sonje pou m pa esiye anyen ladan l. Byen, avan-pwopo, mwen vle esiye. Swa mwen peze bouton sa, oke, swa m peze bouton sa ki pèmèt ke mwen esiye bouton sa, men ni, F11, swa m pèmèt mwen peze bouton sa pou m esiye, paske dè ke tèks la li seleksyone, si m peze bouton sa, l ap esiye, m peze bouton sa, l ap esiye, m peze bouton sa, l ap esiye tou. Ann ale pou n wè F11 pou m retounen nan Word. E m ap peze premye bouton an, ki se esiye de la droite vers la gauche. Dè ke tèks la seleksyone, li pa esiye menm jan. Li esiye tout tèks la. Pa egzanp, m fè, bow, tout esiye. M ap fè kontwòl Z pou m tounen, li tounen. M ap fè supprimer oubyen delete, li esiye tout. M fè kontwòl Z pou m tounen. M ap fè ba d'espas oubyen, wi, ba d'espas, li siprime ankò menm bagay la. Men, gen 3 manyè ou kapab siprime, gen a 3 bouton ke ou kapab siprime yon tèks. Seleksyone ou fè. Premye a se sa, ok, ou fè kontwòl Z pou m tounen avè l. Delete ou siprime, ou fè kontwòl Z pou m tounen avè l. E la twazyèm se barre d'espace ki pèmèt ke nou siprime yon bagay ki seleksyone. Èske m kapab fè prezantasyon sou Word? Wi, m kapab fè yon prezantasyon sou Word. Mode de lecture, dè ke w aktive mode de lecture, l ap vin parèt konsa. M vle l parèt pi gwo. E wi, e vwala. Ou kapab prezante sou li epi tou fè bouton adwat, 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 agoch, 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 agoch. Ou fè desann nan tou l fè si, epi tou fè swa w fè moute a, l retounen dans la page initiale oubyen w fè esc pou retounen an tan nòmal. Bon, ki lòt bagay ankò nou poko fè sou klavye a pou te kapab byen konprann e sène F11, sène sa nou bezwen fè. E anplis de sa, e F11, pou nou kapab fè, pou kapab konprann, kontwòl Z qui permet d'annuler la dernière action, ou konprann, pou defèt aksyon ke w te fè anvan, kontwòl X, Y pou fè yon aksyon, kontwòl Z pou defè yon aksyon. Ok? Pa egzanp, m di konsa, mwen siprime, m pral fè yon demonstrasyon la pou nou kapab konprann e pi byen sa m di la. Ban m ouvri fichye, dokiman, pou m kapab konprann. M pral nan imaj, e sa se yon logo yon zanmi, sa se yon lòt logo ankò, yon zanmi te ban m fè. E download, dokiman. Byen. Yon kat maryaj ankò yo te ban m fè. Bon, ann ale. E m ap eseye kat maryaj sa la. M fè e klik dwa sou li. Ok. M fè klik dwa. M fè exclure oubyen supprimer oubyen delete. Ok. M fè exclure, exclure. Dokiman ale, pa vre? Li esiye. Ki kote m ka jwenn dokiman sa aprè l fin esiye? M ap vin la. M ap vin la. M ap jwenn dokiman la. E nan lixeira oubyen e poubèl. E m pral gade kòman yo di poubèl an anglè toutalè. E m te esiye yon kat maryaj, ok? M pral chèche kote m wè kat maryaj ke m te fèk esiye talè a. Kat maryaj la kote w, kote w? Parèt tèt ou non. L ap travay paske gen anpil bagay ke mwen esiye m poko retire sou òdinatè a. An atandan tout aplikasyon yo reyinisyalize pou yo parèt ak foto. Ou konprann gen yon pakèt la k poko parèt ak foto. Kote l ye la? Nou wè l la? M poko wè l non. Donk, dèke ou siye yon bagay sou òdinatè a, ki kote l fè? Li vini dirèkteman nan e nan e nan e fatra. L ale nan fatra. Mentnan, kòman m kapab restore imaj sa mwen esiye a? Kòman m kapab restore li? Se osi senp ke di bonjour. E si w vle esiye l nèt tou, se osi senp ke di bonjour. M rete kwè se youn nan 3 sa yo, paske m sonje li te yon dokiman sa. Mentnan, kòman m kapab restore li? Oubyen, kòman m kapab retounen avè l si m te esiye l pa erè? Pa egzanp, se la l te ye, pa vre? Mwen fè kontwòl Z, w ap wè, e kontwòl Z ke m fè a, ou wè gen yon mouvman ki fèt la, byen ke m poko wè l. Kontwòl Z. Kontwòl Z. Li pèmèt ke, men ni, li tounen ankò san difikilte okenn. Men kounye la, ann ale nan fatra pou nou repran sa ke nou te esiye. Dizon ke mwen vle retounen avèk videyo klavye ke m te fè yè a nan fichye kote l te ye a. M pa vle tounen avè l non. Ann retounen a ti imaj sa paske l mwens peze. Ok, ti imaj skilt. Ou fè doub klik goch sou li, bow bow. Epi tou yo di w restore oubyen restaurar, restaurar. E ou fè bow. W ap wè fichye a li vin pa egziste ankò la, l ale kote ke l te ye a. Pa egzanp, ann fè doub klik sou sa, w ap wè kisa l di la. E elegan, YouTube, entre autres, sa l di, propriedade de curta tal, sa se non fichye a genyen e lòske ou klike sou li. Ban m wè si, ok, sa se non l. Mentnan, kote ke l ale, an nou wè an jeneral kote ke l ale, yo bay kapasite li, yo pa bay kote l ale, ban m wè, pou nou restore, bow, epi tou nou fè ok pou nou kapab sòti nan sa ke nou te ye a. Sa se yon ti logo ke m te fè, wi. Bon, ann tounen la pou nou kapab F11, pou nou kapab wè. Kontwòl A, kou wè sa n te di an, pou w kapab seleksyone yon tèks, ok, tout an antye. Kòm nou te wè bouton sa maj, talè a, nou te wè l nan kòmansman kou a jodi a. Mentnan, diverses commandes pratiques et faciles. Men yo, se ansanm de kòmand sa yo, se yo menm ki pèmèt ke nou reyalize bokou de choz si nou pa genyen souri sou òdinatè ke nou ap itilize a. Bon, m te kontan ansanm avèk nou, m ap kite kou sa yo la, apre m ap kite dokiman yo sou yon platfòm kote w ap gen kapasite pou telechaje l e antre nan yon sibèkafe, ou konprann, e enprime li, e sa ap pèmèt ke w gen yon dokiman nan men w, tanzantan ou fè yon ti gade, se 10 paj. Bon, m konnen anba tout bagay chè, men ou konprann, ti konesans lan, pouvi ke w pa gen, si w pa gen òdinatè nan men w, pouvi ke ou pa gen òdinatè kòmsi nan men w, tanzantan pou ta annik ouvri fichye a pou w wè l. Donk telechaje l, tanzantan fè yon ti koudèy ladan l. Lè w jwenn yon òdinatè, pratike. Ou konprann? Pou m onèt ansanm avè w, si w pa pratike, w ap bliye yo. Nou tout konnen, depi wè nou pa travay matematik la, nou bliye tout sa ke nou te konnen. Si nou pa etidye syans sosyal la byen, sa n fè? Ou bliye pa kè a. Fò w toujou ap li l pou sonje pa kè ke w te fè a. Donk, de mèm tou, òdinatè a, si w pa janm travay sou li. Pa egzanp, mwen gen kèlke tan la depi m pa pwograme. Donk, li sifi ke pou m tounen la, fò m pran ti tan pou m kapab rekonsantre, pou m sonje fonksyon yo, pou m kapab kontinye avèk pwogramasyon ke m te kòmanse. Donk, an gwo, se sa, e n ap vini avèk lòt kou e nan jou yo la pou nou kapab e fè e plis pwogrè ansanm. E esperon ke nou jwenn pwochènman pou nou kapab pale de ordinatè. Merci beaucoup. Dieu vous bénisse abondamment. Pran soin de vous. Merci beaucoup.